Easy pa Joe Bijo e Djemay Pwoblèm se nouvo emisyon ki pral sòti trè byento. Jodi a, mwen vin pale nou de pèfòmans K-Dilak epi Bedjine Richard Cavé pou la premyè fwa nan Miami. Bagay sa a se t on katastwòf. Jan m di a katastwòf, m pa blame Bedjine avèk K-Dilak, se pou la premyè fwa y ap jwe avèk mizisyen sa yo. Bon mesye, kote yo jwenn mizisyen sa yo ki fè mesye dam yo mal pase konsa? Bagay sa a se yon mechanste. M pa konn kiyès ki te pran desizyon sa a pou fè mesye dam yo jwe live avèk mesye sa yo. M panse se te yon movèz desizyon. Depi lè m wè repetisyon, m wè ti Pajou a, m te wè sa pa ta pral bay rezilta ke nou t ap tann nan. Paske Ti Pajou depi l sonnen se gabèl li sonnen. E ki pa ale avèk vwa Kadilak, ki pa ale avèk vwa Bedjine, m panse ke se desizyon sa yo, m pa konn kiyès ki te pran yo, men m panse ke mizisyen yo fè mesye dam yo pase mal, Bedjine ap chante, ou pa menm ka tande vrèman sa Bedjine ap chante, mizisyen yo wo epi vwa Bedjine Kadilak ba, enjenyè de son an se anba pon Miami yo genlè pran misye tou paske misye pat bon, misye pat bon, misye pat fè anyen serye poul te sove sware a, e nou ka wè Bedjine ki pat kontan, e pèfòmans lan te trè trè mal, e m panse ke gen anpil bagay pou n korije. Mwen menm, mwen pa wè rezon poukisa yo te oblije chèche mizisyen pou jwe avèk, pou akonpanye mesye dam yo. E moun yo pa vin la pou yo te vin danse mizisyen, moun yo vin la pou yo tande Bedjine k ap chante, tande Kadilak k ap chante, vin pran plezi avèk vokal yo, m panse ke se sa yo ki te moun yo te vle. Yo pa t bezwen mizisyen pou te pase yon bon moman avèk Kadilak e Bedjine. M panse New York City ba yon DJ. Please ba yo yon DJ. Yo pa bezwen mizisyen tankou Ti Pajou k ap vin jwe gabèl. Depi w tande Ti Pajou ou wè gabèl ou pa wè anyen ankò. Antouka, e m panse ke medam yo gen anpil bagay, e mesye dam yo gen anpil bagay pou y aprann. M panse yo kapab, yo gen vokal la la. M panse Bedjine fè tout efò l kapab pou moun yo e te ka satisfè de pèfòmans li, men malerezman son mizisyen se anba pon Miami yo pran mesye yo, e se pa yon pwoblèm ap vini nap pote lòt bagay pou ou, abòne avèk paj sa paske HMI pwoblèm pral vini tout pwoblèm ou menm ou gen solisyon an, Pacho Picho Radio.